Avec vous tous. Bon, maten an la, pastè Christelle ansanm avèk nou, nou te kay la fanmi Eva André ki malad, nou te vin vizite. Men, gon bagay ki enpòtan pou mwen menm e ki son temwayaj, sè ke e premye fwa m wè sa nan vi m, m wè on pye bannann ki fè 3 rejim bannann. Men se li menm n ape montre w la. Donk sa, m konsidere l kòm on benediksyon. E Pawòl Bondye di se la benediksyon de Dye ki sanrichi, wi bon vrèman, e se sa ke li ye vrèman. Donk mwen vrèman etone, nou kite w la avèk li, w ap swiv, e nan jaden an nou ye la, dèyè do kay pastè Iva. Yon gwo sèvitè pastè Romain. Nou gen pastè ki? Pastè Romain ki avèk nou, nou gen la sè Iva ki avèk nou, nou gen la sè Jessica ki avèk nou, e nou gen la sè Falène André, la secrétaire de l'église de Dieu de la terre promise ki la avèk nou, e votre serviteur pasteur Kessel en chair et en os. Donk malerezman nou genlè pa gen ase de kouran, donk nou vle w fè l bay li byen pou nou, pou tout moun wè l depi nan kote rejim nan kòmanse nan tèt pou nou kapab wè li. Ok, merci beaucoup, ke Bondye beni w, nou kite w pou kontanple w avèk imaj sa. Amen. Se nou Bondye fè gras sa. Yes. Bondye a gran, li fò, li pwisan. Ok, sa va. Pa gen anyen li pa ka fè.